Joyau précieux du diadème qui porte aux cieux sa vie éternelle, il a partagé avec toi sa gloire immortelle, il l'offre à toi. Jésus, Jésus, qui précède ton amour. Jésus, Jésus, je t'aime en retour. Jésus, qui précède ton amour. Jésus, Jésus, moi je t'aime en retour. Je t'aime en retour. Mon Sauveur bien-aimé, que ferme habite ma foi, l'amour suprême descend sur moi. Dieu vint sur la terre, vivre dans nos douleurs, voyant ma misère, il ouvre son cœur. Ah, Jésus, Jésus, qui descend de ton amour. Ah, Jésus, je t'aime. They just couldn't get it. Jésus, qui descend de ton amour. Je t'aime. Oui, mon Sauveur m'aime comme un joyau précieux du diadème qui porte aux cieux sa vie éternelle, il la partage avec moi, sa gloire immortelle, il offre à ma foi. Jésus, qui descend de ton amour. Jésus, Jésus, je t'aime. Jésus, Jésus, qui descend de ton amour. Jésus, Jésus, je t'aime en retour. Je t'aime en retour, Jésus, Jésus, oh Jésus, qui descend de ton amour. Jésus, Jésus, je t'aime en retour. Jésus, Jésus. Mais dans tous les actes, Dieu, autrefois, à plusieurs reprises. Jésus, Jésus, qui descend de ton amour. Jésus, Jésus, je t'aime en retour. Shalom mes frères et sœurs dans le Seigneur. Aswè n ap fè efò pou n tèmine avèk sijè yè swa. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la voûte céleste. Elle souffle dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte que les écritures. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la voûte céleste. Elle souffle dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte. Regardons un peu le grand prophète Moïse, donnant la loi aux enfants d'Israël, leur disant concernant le mariage, vous ne devez jamais prendre des païennes. Mais lui-même s'est marié à une païenne. Cela montrait la vie de Jésus-Christ qui devait se marier avec une païenne. Oh, oh, oh. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la voûte céleste. Elle est soufflée dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte que les Écritures. Jésus-Christ, le Fils de Dieu, étant sur terre, il était plus que prophète. Il connaissait la loi de Moïse qui disait que l'enfant d'Israël, vous ne devez jamais manger la chair et boire le sang. Mais lui dit, il faut manger ma chair et boire mon sang pour avoir la vie éternelle. Oh, l'inspiration, c'est le monde de Dieu. Elle vient de la voûte céleste. Elle est soufflée dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte que les Écritures. Quelqu'un ne chante sans l'Esprit de Dieu en lui. Celui est semblable au cymbale qui retentit. Quand l'inspiration vient, c'est très. Frè Liomète, que Dieu vous bénisse. Au serpent de Moïse, elle avalait les chansons des autres. Et elle prouve, il y a un Dieu quelque part. Car un homme de chair ne peut pas chanter comme cela. Waouh. Ou encore prêcher. Non, mes frères, un homme de chair ne peut pas chanter le message. Un homme de chair ne peut pas prêcher le message. Parce qu'un authentique prédicateur, un authentique chanteur du message est celui qui chante et qui prêche et aussi qui vit ce qu'il chante et qui vit ce qu'il prêche. L'inspiration vient au peuple de Dieu. Elle fait tresser les cheveux. Elle fait pousser des cris. Amen. Elle fait dire Amen. Et Alléluia. Elle est sans faute. Et Elohim. Elle marque la différence. C'est ça le peuple de Dieu. Oh, oh, oh. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Souffle dans l'âme de l'homme. Elle est plus forte qu'elle que les Écritures. Chantez avec moi. Est-ce que vous allez chanter avec moi? Alléluia. Oh, Amen. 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 enspirasyon ki fè ladiferans. Amèn. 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 Gloire à Dieu dans le lieu très haut. Et tous les saints disent Amen. Et tous les saints disent Alléluia. Alléluia. Voilà. Ann nou atake lapawòl. Puisque le Seigneur connaît notre cœur. Et nous voulons qu'il puisse nous aider à marcher toujours plus près de lui. Amen. Gen yon chan ke m trè renmen anpil e anpil. Laisse-moi si je peux trouver ici sur mon ordinateur aussi. Sans toi, nous ne pouvons rien, Seigneur. Aide-nous. Seigneur mon Dieu, a demeuré toute ma vie près de toi, plus près de toi. Aide-moi, Seigneur, en révélant ta sainte parole. Ah, mon âme est bénie, ah, mon âme est bénie. Car par la révélation, qu'Abel offrit un sacrifice plus excellent de celui de Caïn. Chan an gen revelasyon ladan l. E koute byen wi. Koute mo chan yo. Aide-moi, Seigneur, en révélant ta sainte parole. Ah, mon âme est bénie. Ah, mon âme est bénie. Car c'est par la révélation qu'Abel offrit un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. Aide-moi, Seigneur Jésus, à marcher toujours plus près de toi, plus près de toi. Aide-moi, Seigneur mon Dieu, à demeurer toute ma vie plus près de toi. Mezanmi, mes frères, les frères du message, quand ils chantent, il y a quelques messages dans ces chansons-là. Le pasteur Lifoko, les frères Cindy, les frères Tintin Sidi, les frères Eli Kassele, les frères Sylvain Agouala, les frères Grâce Mutombo, pasteur Kassongo, frère Tété Maka, sè Tété Makabi. Aide-moi, Seigneur, à consacrer toute ma vie à te servir, mon roi, à t'adorer, mon Dieu. Car ton amour pour moi t'amène au bois du calvaire, où tu t'es pour mon péché. Aide-moi, Seigneur, à consacrer tout mon être à te servir, Jésus, à te servir, mon Dieu. Car c'est ton amour pour moi t'a mené au bois du calvaire, où tu t'es livré pour mon péché. Aide-moi, Seigneur Jésus, à marcher toujours plus près, plus près de toi. Aide-moi, Seigneur, mon roi, à marcher toujours plus près de toi, plus près de toi. Donne-moi, Seigneur, le casque du salut, la cuirasse, la cuirasse de la justice, le bouclier, le bouclier de la foi, et la ceinture, la ceinture de la vérité, sans oublier les souliers, oh mon Seigneur, qui sont le zèle provenant de l'évangile. Kot zèl ou? Kot zèl ou? Tu dois avoir les ailes. Wi, ou bezwen zèl, frè. Ou bezwen zèl pou preche mesaj la. Le casque du salut, la cuirasse, la cuirasse de la justice, le bouclier, le bouclier de la foi et la ceinture, la ceinture de la vérité. Sans oublier les souliers, oh mon Seigneur, qui sont le zèle provenant de l'évangile. Aide-moi, Seigneur, à marcher toujours plus près de toi, plus près de toi. Aide-moi, Seigneur Jésus, à demeurer toute ma vie. Plus près de toi. Merci. Dosez, Mes amis, mes frères et sœurs, deux mots la prière avant d'entrer profond dans la parole. Senyè, nou beni non w, nou glorifye, nou egzalte non w. Nou ba w glwa, lwanj, lonè, ke ou menm sèl merite. Nou ouvri Bib sa nou pou nou pale, men ou menm, ou va di nou sa pou nou di, e chak zòrèy ki va tande va edifye, o non de Senyè Jezi Kris. Amèn e amèn. Shalom, shalom, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Mis des lampes. Mais cet homme croyait que ces lampes étaient de bonne qualité, qu'il refusait de faire des commentaires pour vendre. Justement, Alors, nou antre au profond du message. Il se disait Il y a quelque chose m vle w tande isi. Men m vle w tande chak grenn mo ki ap degaje nan chan an. Paske mwen m pa tande chante pou chante. Men lè m ap tande yon chan, m ap gade, m ap analize chak grenn mo k ap soti nan chan an. Mesye yo koute sa avè m aswè a. E t ap ouvri Bib nou nan Matye chapitre 7. Ouvri Bib ou nan Matye 7. Matye 7, le vèsè 15 jisko vèsè 22. Celle-là crie, viens chez moi, tu auras ça. Matye 7. Celui-là crie. Mais si Jésus est Seigneur, laisse Jésus faire sa propre publicité. Bon, lè m te preche mesaj sa a, Oui, je crois que Jésus fait sa propre gen kesyon m vini sou li, m di si Jésus est Seigneur, qu'il vient et qu'il règne. Qu'il vient et qu'il agit. Men aujourd'hui lòm vle fè yo menm aji. Legliz Jezi a pa yon mache li ye. Nous sommes pas dans un marché oh. Nous sommes pas dans une foire ouais. Mais ici, ici dans la maison du Père. Là où Jésus vit et règne. Si mon Jésus est Seigneur, laisse qu'il descende et qu'il règne. Si mon Jésus est Sauveur, laisse qu'il descende et qu'il sauve. Jezi resevwa aswè a. Mille mots des hommes et ses mauvais dans le droit. C'est ce que mon âme a besoin. Oh, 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 oh. L'église de Dieu aujourd'hui se comporte comme sa maman. Legliz katolik womèn. Et il crie et qu'il perçoit les clients à venir acheter. Mais nous, nous sommes ici dans la maison du Père, là où Jésus règne et vit. Si mon Jésus est le roi, mon frère, laisse qu'il descende et qu'il règne. Si mon Jésus est guérisseur, Kite l geri w. Laisse qu'il descende et qu'il guérisse. Si mon Jésus est le Père, laisse qu'il descende et qu'il règne. Là, mille mots des hommes et un seul mot venant de toi, c'est ce que mon cœur a besoin. Oh, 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 oh. ankò. Ranvèse, Senyè, e brize. Si mon Jésus est le roi, laisse qu'il descende et qu'il règne. Si mon Jésus est guérisseur, laisse qu'il descende et qu'il guérisse. Si mon Jésus est sauveur, laisse qu'il descende et qu'il sauve. Mille m'ont désordre et seul moi dans les doigts. C'est ce dont mon âme a besoin. Oh, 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 oh. C'est comme un homme malade et qui avait une froid dans son Ki gen yon fwa andedan l, ki fredi andedan l. Lui donner Un vrai feu. Vous lui donnez une photo de feu. Alors, qu'est-ce que ça peut bien lui faire? Si Jésus est Seigneur, si mon Jésus est le roi, laisse qu'il descende et qu'il règne. Si mon Jésus est sauveur, oh, laisse qu'il descende et qu'il sauve. On ne fait pas de publicité pour Jésus. Non. Jésus est vivant. Amen. S'il veut guérir, il guérit. Oui. Il a inscrit son nom sur les pages de l'histoire. Il est le seul qui a laissé une tombe vide. Et il est le fondateur de notre église. Si mon Jésus est le roi, le roi, laisse qu'il descende et qu'il règne. Si mon Jésus est guérisseur, laisse qu'il descende et qu'il guérisse. Se sou mòn aswè a, se la guérison. Oui, mon descend et seul venant de toi, c'est dont mon âme a besoin. Oh, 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 oh. Shalom, shalom. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous garde. Chak frè e chak sè, kèlkeswa kote ou ye aswè a, nou salye w. Dans le nom tout-puissant du Seigneur Jésus-Christ. Maintenant, nous allons entrer au profond de la parole de Dieu. Mes amis et mes frères et sœurs dans le Seigneur, n'oublie pas, ouvre ta Bible dans le livre de Matthieu chapitre 7. Le livre de Matthieu chapitre 7, et du verset 15 jusqu'au verset 22. Écoutez, je lis pour vous au nom du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Gardez-vous des faux prophètes. Il vient à vous en vêtements de brebis, mais au dedans, ce sont des loups ravisseurs. Mezanmi, se Jezi Kris k ap pale. Li di, Gade nou, bann fo pwofèt, nou vini avèk po mouton, men andedan nou se lyon, se lou ravisè. De mèm ke Salomon t ap di nan Lansyen Testaman, Salomon di ke il y a des hommes, nan bouch y ap ba w bon pawòl, men nan kè w, nan kè yo, yo ap tann pyèj pou ou. M ap di kèlke choz ki trè enpòtan avèk nou aswè a. E sa k m di pa gade sou bèl mesaj yon moun ap preche, men regade vi l, èske vi l konfòm ak mesaj l ap preche a. Paske Jezi Kris di, Moi et le Père, nous sommes un. Ebyen, un predikatè oubyen un ministre de Dieu avec la parole sont un. Alò, tout ke, tout ce que la parole n'a pas permis de faire, il ne doit pas le faire. Nya gen anpil moun ki pral pran lansyen, de lansyen testaman, nou oubli pa ke lapôtre Paul di nan 2 Timote 3 le vèsè 16, Toute écriture est inspirée de Dieu pour corriger, pour vaincre. E l di nan 1 Korentyen chapitre 11, Apot Pòl di, tout sa k te rive yo, yo rive pou sèvi nou egzanp, pou ki rezon? Pou nou menm, pou nou pa fè yo. Lè Izrayèl t al divèti, e dot, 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 lè l di kwa, fèt atansyon nou menm pou nou pa fè yo. Demen si e yon tèm ke m pral atake, demen si e kòm leta pa pèmi de evanjelize, bon, de, akoz de jan sistèm peyi a ye, Alò, m pral chache enfòme plis pou m konnen si demen si m ap pran lari oubyen si mwen p ap pran lari. Men anvan m sòti demen si m gen 2 gran travay ke m bezwen fè nan biwo a. Mwen bezwen fè avèk pwòp men pa m lapyè defèt e aprè sa, mwen bezwen fè ak pwòp men pa m lanp 7 branch lan avèk pwòp men pa m mwen vle fè l. Paske Dye ban nou konesans, Dye ban nou kapasite, alò nou pa ka kite kapasite a ap kòmsi ap fè kenpòt bagay. Nan biwo kote m ye a, m kwè apati de demen aprè midi, m kwè m ap enstale youn bò isi, youn bò isi, chak bò kote m, kolò e la pyè de fèt, e osi sa ki rele la pyè de fèt, e osi sa ki rele e lanp 7 branch lan avèk tout mesaje yo, e osi tout ane yo ladan l. Alò mezanmi e mes frères, Jezi Kris di gen yon pakèt moun jodi a. Sa t ap fè w fè yon kout pye nan Matye 13, aujourd'hui gen tout espès de legliz, gen tout espès de predikatè, gen tout espès de madan marye, gen tout espès de mesye marye, gen tout espès de pwofèt, gen tout espès de doktè, gen tout espès de evanjelis, gen tout espès de apot, e gen tout espès de pastè. Gen tout espès de kretyen, gen tout espès de legliz, gen tout espès de kondiktè, gen tout espès de mizisyen, gen tout espès, gade, tout sa yo se son des espès. De menm ke lè w ap wè letwal, e pa letwal, lakansyèl avèk lè 7 koulè, m pa konn si m ap rive sou li, m ap gentan rive sou li, kòm pwen sa se yon pwen ki fò ke li ye. Lakansyèl avèk lè 7 koulè, e n ap wè Dye osi li genyen 7 aje legliz. Pou ki rezon gen 7 aje legliz? Sa se kesyon m ta poze a chak moun. Pou ki rezon lakansyèl avèk 7 koulè, jodi a etan m ap sot, m sot, m ap fè, sot fè acha, M ap panse, m ap reflechi. M bezwen, m gen yon rechèch pou m fè. M pa ka kouri vin pale konsa. Pou m genyen chak nasyonalite 7 mesaje yo. N'oublie pas, depi a la baz, m konnen Pòl, li te genyen, li te mesaje de 2 kote. Pòl se te mesaje de jwif e osi mesaje de sa ki rele lè nasyon, oubyen lè payen, paske levanjil dwe kòmanse a Jerizalèm, n'oublie pas ke Pòl te antre a Jerizalèm pou sonde levanjil kil a reçu si il est le menm de levanjil ke Pyè avè preche. Alò mezanmi mes frères, tous les faux prophètes aujourd'hui, tous les faux oint n'a pas reçu oubyen n'a pas preche le menm mesaj ke nou reçu. Men byen eme, le vrè predikatè dan se tan ke nou vivon, se en predikatè ki rekonèt la vwa de Malachi 4, ki rekonèt la vwa de l'Apocalypse 10 le vèsè 7. N'oublie pas, un vrai prédicateur se celui là qui réunit en quelque lieu soit les cadavres rassembleront les aigles. Celui-là c'est le prédicateur. Celui-là c'est la servante de Dieu. Celui-là c'est le serviteur de Dieu. Mais tout ce qui ne connaît pas qu'il y a un messager, tous ceux qui ne connaissent pas, il y a un message pour notre temps, mes frères et sœurs, certainement, il n'est pas encore même et connu qui est Jésus, il n'a pas encore même connu la vraie chemin, la vraie route. N'oublie pas, dans le livre de Genèse, mes amis et mes frères, w ap wè pou Lòt te trouve le chemin pou Lòt sòte a Gomò, il y a un ange. L'ange de Dieu a montré Lot le chemin. Il dit, fais plat ici. Et pour cette raison, ce soir, nous sommes dans l'âge de Laodicée. Laodicée a un message. Mais quel est le message de Laodicée? Mais si Laodicée a un message et tu n'acceptes pas le message de Laodicée, comment tu dois aller dans l'enlèvement? Tu n'arriveras pas. Zanmi frè e sè, tu n'arrives pas à l'enlèvement, tu n'arrives pas à la foi de l'enlèvement parce que qui rejettent le baptême du Saint-Esprit. Il y a la justification, la sanctification et le baptême du Saint-Esprit. Mais si tu as rejeté, si tu as rejeté le baptême du Saint-Esprit ou bien le sceau d'approbation de Dieu, à quelque part, tu n'iras pas dans l'enlèvement parce que n'oublie pas dans les livres de Éphésiens 4, il dit, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu par lequel vous êtes scellés pour le jour de la rédemption. Mes amis, vous n'êtes pas scellés par un prophète, vous n'êtes pas scellés par un pasteur, vous n'êtes pas scellés par un prédicateur, mais vous êtes scellés par le sceau du Saint-Esprit. Le sceau du Saint-Esprit, c'est le sceau de Dieu. Le Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même agit en nous. Mais si nous rejetons le message, nous rejetons le Saint-Esprit. Si nous rejetons la voix ou bien la bouche parlée de Dieu pour notre temps, nous rejetons Dieu. De même que sous temps de Paul, celui qui a rejeté Paul ira en enfer. Sous temps de Pierre, celui qui a rejeté Pierre ira en enfer. Sous temps de Moïse, celui qui rejette la voix de Moïse ira en enfer. Tous sont là dans l'enfer parce qu'ils rejettent la voix. Ils rejettent la bouche parlée autorisée. La bouche autorisée par Dieu, c'est un ange que Dieu a choisi pour les messagers de l'église de Laodicée. Que Dieu vous bénisse et que Dieu vous garde, mes amis, mes frères. Mon ami, mes frères, Amen! E sa k fè m ap di w aswè a, ne retourne pas pour regarder sur les épaules. Ne regarde pas sur les épaules en arrière. Mais bien aimé, si quelqu'un a cru le message, il regarde en arrière, à quelque part, il peut, et pas il peut non, il doit aller droitement dans l'enfer. Paske Jezi Kris a nou di, Celui qui met sa main dans la charrue et regarde en arrière, est mieux pour lui de pris un rôle de moulin, de met en son cou et jette lui dans la mer. Men byeneme, preche levanjil c'est dur. Sèvi Dye c'est dur. E pou sèt rezon Jezi di, si un homme ou une femme a kòmanse sèvi Dye, il laisse Dieu et aller en train de servir le monde, cet homme là va un homme qui va un homme qui pire plis ke avan. Paske dans le livre de Matthieu 13, nous explique si un homme a un esprit, cet esprit fut chassé. Et cet homme là, il vit par-ci par-là, et un jour cet esprit retourne. Quand cet esprit retourne dans son corps, dans son tabernacle, il vit que le tabernacle est vide. Cet esprit-là ne rentre pas seul, parce qu'il pense que après, il va chasser de nouveau. Qu'est-ce qu'il fait? Il allait chercher sept autres. Sèt espri ki pi mechan, ki pi pwisan pase l, pou okipe se tabènak. E moun sa ap vin pi anviwon pi ke eta l te ye oparavan. E sa fè aswè mwen byen minè, frè e sè, zanmi m, frè m yo, sè m yo, predikatè m yo, lidè m yo, moun k ap tande m sèvi Dye. Ou te Ayiti, ou te kretyen. Men kouman w fè vin Brezi ou devyen rastamann? Ou devyen bredyenn? Kouman w fè w te Ayiti, ou te kretyèn? Lè w vin Brezil, ou vin tounen, m pa konn kòman m te ka ba fi yo non. Lè fi a te Ayiti li te kretyèn, lè l vin Brezil li pa kretyèn ankò, lè l antre Chili li pa kretyèn ankò, Etazini li pa kretyèn ankò, Kanada li pa kretyèn ankò, Lafrans li pa kretyèn ankò. Waw! Sendomeng li pa kretyèn ankò, ki rezon? Lè l te Ayiti li pa t janm met pantalon. Alelouya. Des paroles pwofondè. Lè l te Ayiti li pa t janm met pantalon. Paske le pantalon ne fait pas pour la femme. Pantalon pa fèt pou fanm, li pa t janm met pantalon lè l te Ayiti. Men kou l vin Brezil, se pantalon. Pou ki rezon? Sa ke Ayiti ou te kretyen, Brezil, sistèm peyi a fè w met pantalon. Sistèm peyi a, fò w met kolan. Sistèm peyi a, fò w met bagi. Men n'oublie pas, Dieu ki te Ayiti a li Brezil. Mesaj ou t ap tande Ayiti a li Brezil. Tèlman gen anpil nan nou, lè n vwayaje dèyè lajan n vini, nou pa dèyè konesans. Gen anpil nan nou depi n vwayaje, oh m gen Jezi, ou pa bezwen aprann anyen ankò. Rete kouwè yon baba. Gen anpil moun rive nan peyi moun, lajan sèlman yo konnen. Menm lè gen lekòl yo pa pral lekòl. Men kòman pou fè rive kèlke choz demen? Paske Pòl te etidye. W ap wè a Pòl, apre Pòl fin frape la wout de Damas, Pòl ale an Darabi pou etidye la pawòl de Dye. Pou aprann la pawòl de Dye, pou rèste dan lansènyeman. Malgre Pòl avè tou la konesans, men poutan Pòl rive nan Galat, li di, Levanjil ke je prèch, je ne reçu pas, je ne reçu pas aucun homme. Se la revelasyon diven de Dye. La revelasyon de Dye se Jezi Kris. Se ke Pòl twouve la revelasyon de Dye ki è Jezi Kris, ki è la pawòl. Ebyen, gen anpil moun ki sot Ayiti, lè yo rive Brezil, yo pa bezwen lekòl, yo pa bezwen aprann, yo rive Chili, yo pa bezwen anyen, yo rive Etazini, yo pa bezwen anyen, sèlman travay epi pran lajan. Non frè, fòk ou al lekòl, fòk ou aprann. Gen anpil moun ki di kwa kòm mwen e dèyè lajan m vini, annik al travay, menm lè bòs mason an yo te ka fè yon kout tiwèl yon jou, non! Ou pa ka rete esklav chak jou, en jou fòk ou devyen en bòs mason, fòk ou devyen en ebenis, fòk ou devyen en kontremèt mason, fòk ou devyen en enjenyè, fòk ou devyen en mekanik, e pa sèlman pran pran boulon, pran pyès bay, fòk ou devyen mekanik osi. En jou, e pa sèlman ajoudan, en jou fò ou devyen operatè. Men gen anpil moun ki renmen ajoudant senpleman. Sèlman mannèv, li pa vle bòs. Non! Mwen menm mwen te nan yon fim an 2015. Kounya, m ka di yon moun, machin yo m prèske etidye andedan machin yo. Pou ki rezon? M mete panse m sou m aprann. Paske pou w touche yon bon lajan nan yon peyi, fòk ou aprann frè. Pou touche, pou resevwa yon bon kòb fòk ou etidye. Pase moun kap touche lajan yo etidye mes frè. Vini pa etidye di m bezwen touche 1000 2000 reyas. Ou bezwen travay 3000 reyas. Men èske ou etidye pou sa? Di ap ba ou l pran nan syèl la, epoutan chak jou moun sot travay, kouche sou do, sèlman bib la, bib la. Gen anpil moun ki sèlman bay bib la valè. Rès liv yo, yo jete yo. Bay Bib la valè, lang pòtigè yo jete l. Bay Bib la valè, aprann yon bagay nan travay yo jete l. Men kòman w pral fè kèlke choz demen si Dye ve? Ou antre ajoudant soti ajoudant. Ou antre mannèv soti mannèv. Non! Jezi Kris di, nou dwa latèt, pa lake. Tèt nou dwe ye pa ke. Dye a lentèlijans. Nou rete tankou egare. Nou rive chili nou rete tou nou toujou rete avèk nou avèk lespri ayisyen nan nou menm. Ann chanje lespri ayisyen an, ann chanje lespri Kris ret nan nou. O mwen m pa bezwen aprann lajan m bezwen. Men ou antre gen posibilite moun nan pa chwazi aprann anyen. O mwen m pa pral lekòl. Aprann de mo blabla nan lari a avèk lè w konn li ekri e de bagay diferan. Lè w konn li, men byeneme, ou ap resevwa gwo, w ap antre nan gwo travay. Men byeneme, Jozèf pa t yon baba non. Alelouya. Jozèf pa t yon egare non. Joseph est un homme intelligent. Joseph est un homme filozofi. Joseph est un homme intellectuel. Joseph est un homme formé sur la sur pied de Jacob. Paske Jacob fòme. Lè Jacob rive kay Laban, li di Laban, Laban di men, men Jacob li menm pa lentèlijans li, li konn mwayen pou l fè mouton yo fè mouton penkle e mouton takte. Ebyen, Joseph te fòme. Kòman Joseph arive li plan? Li pa t fòme, li te konn li. Joseph te yon nèg endike. Nan prizon l endike. Lakay Potifa l endike. Li endike pou l pa komèt ladiltè, pou l pa komèt lenpidisite, pou l pa fè Dye tò, pou l pa fè Potifa tò. Joseph a respekte la lwa de Dye. La vi de Joseph temway ke Joseph etè en Ebre. Men nou ojoudwi, si nou sòm dè Ebre, no vi dwa deklare ke nou sòm Ebre. Paske kan Danyèl ariv an Babilòn, kan Chadrak, Mechak ariv an Babilòn, mè byeneme frè e sè, kan lewa a done la nouriti, setòm ne manj pa. Et aussi, mes bien-aimés, les trois Hébreux, ce ne sont pas les Hébreux qui a conçu les fournaises du feu. Ce ne sont pas Hébreux qui a chauffé les fournaises, mais ce sont les ennemis. Mais aujourd'hui, il y a beaucoup de frères et sœurs qui en train de chauffer des fournaises pour mes ses frères, pour mes ses sœurs. Non, ce ne sont pas les Juifs, mais ce sont les peuples en Babylone qui a chauffé les fournaises pour détruire les quatre Hébreux. Se yo ki te fè lyon yo grangou. Men, a kèlke pa, tou yo fouye yo te pran ladan l. Men byeneme, un Hébreu est un modèle. Un Hébreu est un échantillon pour le monde. Quand Joseph arrive en Hébreu, alléluia, en Égypte, lakay Potiphar, amen. Quand madan Potiphar a vu Joseph, amen. Madan Potiphar a un plan pour construire, pour décorer. Tous les hommes n'ont pas reçu la connaissance, n'ont pas reçu la capacité. Mais Joseph avait la connaissance de Dieu pour lire les choses naturelles. Mes amis et mes frères, anpil nan nou defwa, alelouya, anpil nan nou defwa, nou sèlman kwè sèlman nan bagay sinatirèl, men bagay natirèl nou jete yo. Men Joseph à la fois reçu la connaissance spirituelle et la connaissance naturelle. Joseph arive pri plan et Joseph a décrit la plan, le plan dans la forme que la femme de Potiphar veut. Et à cause de cela, madan Potiphar rive damou Joseph. Mezanmi, gade gen de bagay n ap fè, sa pèmèt ke moun atire nou. Sa pèmèt ki atire atansyon des gens. Paske kan Joseph, amen, a fè cela, la femme de Potiphar a damou Joseph. Men Joseph a dit à sa femme de Potiphar, Faites attention, je ne dois pas commis ces choses avec mon Dieu. Mes amis, mes frères, un homme qui fait des choses insensées, un homme qui fait des choses ki incomplet oubyen ki dezagradab, ki dezagreye, se un homme qui n'a pas craint pour Dieu. Une femme qui habille, Alléluia. Yon fanm k ap mache kòtouni, se yon fanm ki n'a pas la craintif pour Dieu. Men byeneme, yon fanm ki gen krentif pou Dye, li abiye. Un homme ki gen krentif pou Dye, li konpòte l byen. Frè Winchler pa t gen krentif pou Dye. Si je tape ma femme, je pas craintif pour Dieu. Si, pa egzanp, si je suis orgueilleux, je pas craintif pour Dieu. Si j'ai commis l'adultère, je pas craintif pour Dieu. Paske Joseph a dit, se sa ki depwouve ke Joseph était un Hébreu, paske un Hébreu, la loi dit, tu ne dois pas coucher la femme de ton prochain. Voici un Hébreu. Voici un chrétien. Voici une chrétienne. Tu ne dois pas pris le mari de ta sœur. De ta sœur. Men aujourd'hui, sè nan legliz ap pran mari sè legliz la. Frè legliz ap pran madanm frè legliz la. Mezanmi mes frères, al sonde les Écritures. Paske Jezi Kri di sonde les Écritures, ka se nan yo menm menm nou gen lavi etènèl. O Jezi, pèmèt mwen fini aswè a. Zanmi frè e sè, Joseph rive la, Dye gen yon plan trase. E sa fè, si w inosan, gen anpil moun k ap di, y al nan, yo pran prizon. Poukisa w pran prizon? Pou lapawòl oubyen pou visye? Pou visye oubyen pou lapawòl? Èske Ebraham te pran prizon? Yo te akize l men l te inosan. Jozèf te pran prizon inosan. Madan Potifa akize Jozèf. Malgre Jozèf nan prizon li devyen chèf. Se sa k fè m di yon kretyen, ou pa ka al nan yon travay pou rete esklav toujou. Ou pa ka antre nan yon travay pou soti jan w te antre a. Non! Jozèf vin tèlman rive a elve, apre wa peyi a se Jozèf. E lè Jozèf ap pase tout moun ajenou. Se Jozèf ki a reçu la connaissance. Se Jozèf ki a reçu la capacité. Voici, Lévi témoigne qu'il était un Hébreu. Lévi, Lévi, la vie de Joseph témoignait qu'il était le fils de Dieu. Vi Jozèf Quelle est notre vie aujourd'hui? Bèl mesaj. Joseph dit, je suis un Hébreu. Dans sa bouche, mais aussi dans ses agissements, dans ses œuvres, témoigne qu'il était un Hébreu. Et nous aujourd'hui? E nou menm? E nou menm, mes frères et sœurs? Malgre madan Potifa se yon fanm lòt nasyon li ye. Se madanm frè, madanm, m oblije di madanm frè. Paske Ejipsyen se desandan Izmayèl, Izrayèl se desandan de Izarak. Le menm pè, men pa le menm mè. Menm pè, pa menm mè. Sa menm santi yo gen menm san. M pa konnen paske depi w menm papa se menm san. Fè ke Izmayèl se pitit Abraram, e osi Izarak pitit Izmayèl, e osi pitit Ketoula yo pitit Abraram. Abraram te gen 3 desandan de pitit. Gen yon pa janm tande yo ankò nan labib, bon ki kote yo ale? Bon kisa yo fòme? Gen bagay mezanmi, e tan sa gen bagay pou m ta di nan sa men m pa prale pi lwen ke lapawòl. Gen yon pa tande yo ankò? Kisa yo devyen? Ou pa konnen si y ap viv jiska mentenan? Pitit Ketoula yo. E osi, les enfants d'Ismaël, ki fòme Ejip, sa vle di ke Jozèf, lè madanm Potifa te an Ejip, Jozèf a krent Dye e krent osi Potifa. Jozèf temwaye ke vi l, vrèman vre, vi l temwaye ke l se yon Ebre. Nan Matye 7 vèsè 16, Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Cueille-t-on des raisins sur des épines ou des figues sur des chardons? Tout bon arbre porte de bons fruits, mais les mauvais arbres portent de mauvais fruits. Mezanmi, mes frères, La Bib temwanye bon ab dwe pote bon fwi. Si ou wè frè Winchler ap pote move fwi, di frè Winchler ou poko kretyen non. Ou gen kran, ou gen pou m ba w aksè sa. Di frè Winchler ou poko kretyen paske fwi w ap pote a pa fwi kretyen. Mezanmi mes frères, e sa fè m toujou di sa, nou wè frè Winchler ki te yè a li la jodi a. Ou wè si yon moun ap pale devan m, di mesaj, konn sa w ap di. Paske defwa ou ka menm ou ka di degre nan sa w ap di a, mwen menm m a 1000. Men byen eme m di w bagay kèk nou souliye. Yon manm legliz pa wè menm jan ak yon predikatè. An bay pou moun souliye. Yon manm legliz ou pa ka wè menm jan ak yon predikatè. A youn nan Efezyen 4 yo, li enposib. Tande sa m di a byen wi. Yon manm de legliz ou pa ka wè nan dimansyon yon minis wè. Ou pa ka wè nan dimansyon evanjelis wè. M ap ba w yon referans w ap li l. W ap konprann li a ba, a, a. W ap konprann li a, a ba. Men mwen ap konprann li a wo. Pou ki rezon? Se le menm lespri, men lespri ki anwo a li limite. Lespri ki nan ou a, se menm li k nan mwen. Men a kèlke pa, je reçu une partie de Dieu. Je reçu une lettre. Le nom de Jésus a 5 lettres et c'est pour cette raison il donne 5 dons de ministère. 5 dons de ministère. Apot, doktè, pwofèt, evanjelis, pastè. Pou pèfeksyonman legliz. Mezanmi mes frères, Jezi Kris di n ap rekonèt ab la pa fwi l. Li di yon bon ab bay bon fwi. Move ab bay move fwi. Regade fwi m ap pote a, èske se bon fwi li ye, w ap rekonèt si m se yon bon ab. Mezanmi mes frères, nwa su blan, yon sous pa kapab bay dlo dous e dlo amè. Yon sous pa kapab bay de dlo. Men poukisa jodi a, il y a des sources k ap bay de dlo? Pou ki rezon? Pou ki rezon sous yo ap bay de dlo? Sa di l se kretyen, gade vi l pou w wè. Sa di l se kretyèn, gad vi l pou w wè. Sa di pa mwen m marye, lè l nan lari a l debwaye. Sanble fanm k ap tcheke nèg. Sa di l marye lè w nan la ti bout chòt sou li chemizèt dekòlte. Ou pral di w kretyen. Sa di mwen m se kretyen, lè w gade l wè li fè, gade ti dye li nan tèt li. Men èske w ka preche payen k fè dye l la? Èske w ka preche fanm ki debraye a? M di lè fanm nan Ayiti l kretyèn, lè l al vwayaje l pa kretyèn ankò, pou ki rezon? Paske kounye a fòk li met pantalon. Dye di fòk ou manje, fòk ou bwè. Men fèt atansyon. Espoze vi w. Espoze vi w pou w manje, pou w bwè, sa gen yon gran danje, yon gran malè ladan l. An m pral travay pou m ka peye ladim. Gade, ou k ap bay dim sa se an ven wi. Paske Dye pa bezwen dim yon pwostitiye. Alelouya. Gen bagay pou nou ta di, nou pa vle blese moun. Yon fanm nwa byeneme k ap poste sou Facebook avèk yon souvètman sou li ak dekòlte. Ou pa ka di w se kretyèn. Paske lemonn wè w kò touni. W ap satisfè lemonn. Yon fanm ki mal abiye, w ap satisfè lemonn. Yon fi k mal abiye, w ap satisfè lemonn. Yon gason k mal abiye, w ap sal figi imaj Jezi. Kò w se tanp Jezi. Kò w se pou mari w. Kòman w fè ap vann kò w? Kòman w fè ap livre kò w konsa? Mezanmi e mes frères, Un kretyen dwe pote fri kretyen. Yon payen pote fri payen. Zanmi m frè e sè m, Jezi Kri, Jak di yon sous pa kapab bay de dlo. Swa w sa ou w pa sa. Swa w kretyen oubyen w pa kretyen. Voici la parole de Dieu. Rezon k fè m di pa gad sou mesaj moun ap preche gad sou vi moun non. Lè Bibl pale la pi ba. Li di tout apant bon fri e move apant move fri. Un arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porter de bons fruits. Yon bon ab enposib pou l pote pwen entèwogasyon. Enposib pou yon bon ab pote move fri e enposib pou yon bon ab pote yon bon ab pa ka pote move fri e enposib pou yon move ab pote bon fri. Li ka eseye, men 1 jou l ap bay koulè l kanmenm. Paske andedan l se pa kè mouton. Gen moun ki di, si pa egzanp, sa w ap, jan moun nan aji a, e sa ki andedan l. Wi, se laverite. M toujou di sa, di yon pawòl ka korije. Pran lajan pou yon moun ka remèt. Popilarite ka rejte. Men gen youn. Mak sa a, li enposib pou l efase. Ki rezon? Yon nèg ki kouche madanm yon nèg, zanmi, sa l ap bliye l? A chak fwa l wè w, li p ap chonje sa? Chak fwa l wè w, li p ap chonje sa? Pa menm di w si yon jou l ta wè w pa t ap fi sa menm? Penpòt tip de moun ke w te ye a, kisa l ap panse? Mezanmi mè frè, kèlkeswa nèg ki ta ak yon fi, depi yo wè l ap pale ak fi a, tout moun ap di, hen! Madanm ni wi. Pa gen sòti de la. Men popilarite w ka rejte l yon fwa pou tout. Lajan osi de la menm manyè. Men la fanm, sa difisil. Sa pa bliye vre. Frè a pa bliye sa vre frè. Chak fwa l ta wè yon jou l ta wè w ap fi sa oswa nan machin ou oubyen dèyè moto. Eeh! Sa ka yon fi ki ta yon nèg depi w wè nèg sa e pran bal bwa long kenbe kanpe a distans li. Paske li konn sa k la deja. Li konnen w deja. Se nouriti l ou ye. Se vyann li ou ye. A tou moman l ka manje. Je suis un homme. Pa bliye m se yon gason. Yon gason k ap pale avè w. Jezi Kris di, Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé, jeté au feu. Tout moun ki di yo se kretyen, ki pa le pot bon fwi, gon yon kote ki rezève pou ou. E tout tout moun ki pa vle fè sa ki byen, gen yon kote rezève pou ou aswè a. Li di, C'est donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Matye 7, vèsè 20. Se fri a k ap fè w rekonèt vrè kretyen an, vrè predikatè a, vrè lidè a, vrè manm legliz la. Nan esperyans mwen, defwa w wè mwen lè m gen yon bagay andedan m ki pa byen, m pa pale ak moun, m ret nan mwen menm. Ou fè yon bagay ki pa bon, m ka fè l, m fè l pou kò m. Ou fè erè, m rete avè l pou kò m. Yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, yon katriyèm, m p ap janm pale avè w. Ou konn pouki m p ap pale avè w? Paske m gentan wè, m gentan etidye w. Ou wè gen moun, li fè kabri la, yon segonn ou di l pawòl la pou gade l pou wè. Piske, gade m konn nan travay la, m ap panse, m ap reflechi, m ap imajine, m ap panse, m ap reflechi, m ap imajine, m ap panse, m ap reflechi, m ap imajine, m ap panse, m ap reflechi, m ap imajine, chak jou! Nan travay la m ap panse, m ap imajine, m ap reflechi. A kisa? Men byeneme, m ta di m se kretyen Ayiti. M se kretyen Ayiti. M vin Brezil kot kretyen an. W al Chili kot kretyen an. O, nan zòn, m pa nan zòn nan kounye a, m ka fè sa m vle, m ka fè adiltè, entèl p ap wè m. Yon kretyen. E nan fè nwa l kretyen. A de l kretyen. Paske ab la, yo poukò l ret nan raje a. Kiyès k ap voye sou ab la? Menm lè yo ta eseye grefe yon lòt sou li, van ap pase yon jou l ap kase kanmenm. Paske l pa sot nan rasin nan. Ebyen, yon moun ki atache nan rasin lapawòl, vi l ap temwanye. N ale pou nou wè. Vèsè 21. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. M ap di sa mes bien-aimés. M t ap pale yon frè lòt jou ki rele frè Linick Petit homme, li di yon pawòl e m souliye sa l di la, m pa konn ki kote, m pa konn ki pwofondè l gen ki fè l di l. Li di gen anpil moun nan dènye jou a, Dye pral di yo mete yo deyò chen, m pa t konnen w, Linick antre. Frè Frantz te di, Konsèy li pou li se viv jodi a kòm yon dènye jou. E mezanmi se laverite. Gen anpil moun k ap preche menm dan le mesaj. Sa ke yon moun ki nan mesaj la menm pa la grann tribilasyon li p ap jwenn chans. Se pèdi nèt. Pèdi nèt. Menm dan le mesaj. Il y a quelqu'un qui vient pou sèlman mè la konfizyon. Men nan fen, nan fen diskou a, Dye pral fè triyaj la. L ap met eli yo de kote. Gen swadizan kwayan. Il y a 3 types de moun dans le message. Veux ou pas. Il y a les croyants, les soi-disant croyants et les incrédules. Gen moun ki p ap janm chanje nan mesaj la. M pral di yon bagay. Verifye Ayiti pou wè. Verifye Sendomeng pou wè. Verifye Brezil pou wè. Verifye Meksik pou wè. Gen frè nan mesaj ki soti Ayiti, yo antre Sendomeng, yo antre Brezil, aktyèlman ki Meksik. Verifye yo pou wè. Verifye vi yo mennen chak kote yo pase pou wè. Verifye! Pòtoprens verifye! Nan zòn kote yo ye a verifye! Se sa k fè mwen menm, de 2012 a 2021, 2012 a 2021, m potko janm marye. Se yon ti temwanyaj. 2012, mwen 2021. Ou wè konbyen ane l ba w? 2012, de 2012, m Ayiti, m fin pran Dye oserye. 2012, 2013, 2014, 2015. M kite Ayiti. 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. 2019 mwen marye. Ebyen, pandan tout pakou sa yo, m pa t kwè nan le mesaj. Gen bagay m pa t ko konnen, men sof ke m te krenn Dye. En sèl fanm ki te arive jete m. En sèl! M pa t nan le mesaj. M pran le mesaj an 2016. 2016. Men, tout pakou sa yo, mes frères et sœurs, un homme ki se un homme de Dieu, lè m ap panse, m ap reflechi, m di Dye poukisa m pa t mouri pito, ke se dan la fam pou m te pran? Ke se nan pèlen sa m te pran? M toujou gen, m toujou, m toujou kapab di l. Pou ki rezon mwen di l? E Dye fè sa pou yon rezon. Men frè m te tèlman kanpe skin nan sistèm sa. Paske m di non yon nèg pa ka di w se kretyen. E sa menm m konn ap preche. Pa ka di w se kretyen. Epi pou fanm sesi, fanm sela, sa Dye di kòman m pral moutre w ke w pa anyen ou menm. Dye moutre ke m pa anyen. Men piske m pran, kounya m pa ka pran ankò. La w ap wè vi moun sa, w ap wè gen moun se erè, men gen moun w ap wè se nati l, w ap wè gen moun menm se defo l, w ap wè gen moun menm se mès li. Bay manti gen moun se mès yo. Vòlè, gen moun se mès li. Li ne avè l, l ap mouri avè l. Gen nèg ki te nan lemonn, ki te posede 60, 50, 100 fanm. Yo pran Kris, yo toujou menm gen menm bagay, yo toujou chanèl. Anba legliz yo pa vle wè bèl jèn fi. Tout bèl jèn fi fò yo kase yo. Madan marye moun kase yo. Pa vini pou sove yo. Se pa vini pou sove yo. Epi yap preche dèyè do lachè. Defwa lidè nan rete la lap gade yo non non. Non frè! En nèg pase Ayiti li tonbe. Li pase Sendomeng li tonbe. Li pase Chili li tonbe. Li pase Meksik li tonbe. Òm sa son òm ou dwe evite avèl. E li dwe chita nan yon kwen. Paske se nebetyel. Fè 1 an 2 zan. Lè m wè w chanje. Lè m wè vrèman vre Dye moutre m ou, w ap preche. Se sa k fè m di w, e pa tout moun pou ki te preche w. Premyèman, vi moun nan dwe temwanye premyèman. Li di, e pa tout k ap di Senyè. E pa tout moun ki nan mesaj la pou kwè yo se frè mesaj la, yo se sè mesaj la. Genyen ki la e sou lafòm yo ye. Gade depi dat moun nan konvèti pou wè. Gade depi dat li batize. Ou wè jan m chanje? Ou wè jan m chanje? Gen akan anndan legliz. Gen pèsekite anndan legliz. Sèl bagay priye pou yo. Lè w priye pou yo pi dyab aji. Alelouya. Li di, e pa tout k ap antre. E pa tout moun ki wè nan mesaj la nou konnen ki pral nan anlèvman frè. Tout pa prale. Gen k la sou lafòm. Gen k la e biznis. Gen k anba mesaj la k ap limen chandèl. Gen k anba mesaj la k ap ba mari yo pwazon. Gen k anba mesaj la k ap bat madanm yo. Men fòk nou chanje. Si m te konn fè sa mwen menm, èske m ap fè l ankò? Si m te konn joure moun, m ap joure moun ankò? M te konn prete m pa ret, m ap fè l ankò? M te konn bay manti, m ap fè l ankò? Non! Si m te anpeche jèn fi rete, m ap fè l ankò? Non! Gen anpil moun k ap preche anba legliz la. Monchè se jan yap fè jèn fi yo jwe. Jan yap fè madanm moun jwe. Men sèl bagay, gen yon je kap gade w. Gen yon je kap gade w. E en jou, lap di sètase. En jou, lap di sispann. Li di, vèsè 22, Plizyè me diront en ce jour-là, Senyè, Senyè, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Vèsè 23 pou tèmine. On nan lòt pati. Alors, je leur dirai ouvertement, Je ne vous ai jamais connus, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Gen anpil moun nan dènye jou a ki te konn preche, kondiktè de chan, isye, dyak legliz, pastè legliz, Dye pral di mete w deyò chen. Yon moun ki rejete le mesaj, Dye ap di w mete w deyò chen. Dye ap di, mete w deyò chen. Konbyen moun la pa ta renmen Dye di mete deyò chen? Dye ap di mete w deyò chen. Gen anpil moun nan dènye jou a, selon Matye 7 vèsè 23, l ap di mete w deyò chen. Ou k t ap komèt linikite, ou k t ap komèt lenjistis. Dye ap di mete w deyò m pa t janm konnen w. Ò m te konn preche, m te konn chase demon, m te gen non Branham nan bouch mwen. Sa non Branham ka fè pou ou? Non ou gen nan bouch ou se non Jezi Kris. Men e pa nan bouch ou pou l ye non nan vi w. Pase nan Ak 19, gen moun ki t ak non Jezi nan bouch yo, demon dechire yo. Anfen m di kèlke choz, frè Ti Jan ke Bondye beni w. Pa kwè nan moun k ap non Jezi nan bouch yo, men kwè Jezi, e pou w wè Jezi nan vi moun k ap preche w Jezi a. E pa preche mesaj frè Branham nan nan bouch, men e pou w wè mesaj frè Branham nan nan vi moun k ap preche w la. Se sa lèzòm pa admèt avè l. Se sa yo pa vle. E mwen depi m pran mesaj la se sèl sa m preche. Vi w dwe preche mesaj w ap preche a. Paske Jezi Kris di, mete w deyò m pa t konnen w. M chase demon pa non frè frè m sè m yo. Ak non Jezi chase demon. Ak non Jezi geri malad. Ak non Jezi rezoud pwoblèm. Ak non Jezi tou tou tou. Men nan dènye jou a. Jezi se avèm menm. Jezi di kwa oo. Tout moun ka site nonm, nonm la pou tout moun. Men èske vi w te asepte m? Èske zèv ou te asepte m? Èske zèv ou te preche m? Èske kondwit ou te preche m? Èske aksyon w te preche m? Èske langaj ou te preche m? Èske sa w ap komèt yo se mwen w t ap preche? Wi, ou gen m nan bouch ou, men ou pa gen m nan vi w. Ebyen, e sa k fè aswè nou bezwen gen Jezi nan vi nou. Ban m fè yon, ban m fè yon, ban m fè yon pakou nan Ansyen Testaman. Detewonòm 17, je kwa. Detewonòm 17, vèsè premye. Tu n'offriras un sacrifice à Letènèl, ton Dieu, ni bèf, ni agno ki e kèlke defo ou difòmite, car ce sera an abominasyon a Letènèl, ton Dye. Detewonòm 17 premye. Li di ou pa ka ofri a Dye yon sakrifis a Dye, yon sakrifis ke mouton sa li gen enfimte, e si la lwa, tou lè premye ne dwa ale an sakrifis. Men kan le sakrifikatè a pri lanyo, le mèt de lanyo a di le sakrifikatè, Tu ne dois pas le tuer. Ne regardez pas l'agneau, mais regardez sa vie. Li di pa gade lanyo a, men gade vi anyo a, èske vi l an eta? Waw Senyè. Oh Jezi. Li di pa gade. Waw. Li di pa gade. Li di pa gade sou lanyo a, men gade vi lanyo a. Lanyo a bwete. Lanyo a manke on je. Lanyo a, gade li endikape. Lanyo a zòtèy li pa anfòm. Li di non! Ou pa ka ofri yon sakrifis konsa avè m. Zanmi frè e sè, li fè w konprann ke ou pa ka ofri a Dye en sakrifis enfim. Ou pa ka preche Dye nan bouch e dan e nan vi w w ap fè yon lòt bagay. Ou bay sa w genyen. Li di non! Paske si nou ofri sòt de sakrifis sa yo a Dye, lòm pral fè sa yo vle. Zanmi frè e sè, yon moun k ap preche epi l ap fè tout sa ki pa bon, ki sa w di moun yo fè? Paske ou pa ka pran otorite w sou yo e nonplis ou pa ka revandike e nonplis ou pa ka revòlte paske w nan menm panye avè l. Paske sakrifikatè a plase pou travay sa a, e vi sakrifikatè a odesi de vi pèp la. E aksyon sakrifikatè a, se li k ap pèmèt ke pèp la yo al jwenn li. Pa egzanp, en nonm chanèl, èske w panse en nonm pral gen madanm li, li pral voye l ba li, menm lè l ta jwe wòl sakrifikatè? Li p ap voye l. Èske w panse l pral voye l lakay li? Zanmi gen anpil moun ki pa ki pè pale ki pa kapab. Gen anpil frè ki gen madanm yo, yo pè pastè avè l. Gen anpil frè ki gen madanm yo, yo pè predikatè avè l. Men si w pè l avèk madanm ou, e nanm ou menm? Nanm ou pi enpòtan. Ou pè l ak madanm ou? Ou pè l ak jèn fi ou? E nanm ou? Zanmi frè e sè, se yon mo ke m peze sou li. Li di ke ou pa ka ofri sakrifis a Dye, ni bèf, ni anyo, kèlkeswa sa l te ye a, ak yon bèt ki gen defòmite, ki defòme. Ou pa ka preche yon mesaj epi vi w defòme mesaj la. Ou pa ka fin kwit yon manje w sale l. Ou jwenn yon moun repare manje a pou ou. Ou jwenn yon moun, amen, ki bay manje a figi pou ou. Avec la connaissance de Dieu. Mezanmi mes frères, aujourd'hui, òm sa yo pa fasil. Òm sensè, òm entèg, òm dwa pa fasil. Wè mwen menm, prefe m pa janm tande moun m ap pi byen. Konn pou kisa m pa ap pi byen? Pase lè w pale nan zòrèy mwen, ou ka fè m ajite. Sa rele pwofèt an kolè. Defwa madanm mwen konn ap pale konsa m fè m moute anlè nan biwo a. Wa kraze anba ou menm. Defwa wap pale mwen fè telefòn mwen byen fò. Wa kraze wa kraze kay la e pa mwen frè Winchler. Pou ki rezon? Pase lè wap pale m pa tande m pap fache. Men lè wap pale li ka fè kè nan lòm lespri a ka soti pou lòm nan antre. Mezanmi men frè. Li lè a tan pou Novi preche de mesaj. Nou pa preche mesaj ak vi nou. Preche nan bouch. Men wap wèl di nan Detewonòm 17 vèsè premye, ou pa ka ofri a Dye ankenn bagay ki gen defo, ni defòmite. Yo nap preche yon mesaj, e poutan vi nou ap fè yon lòt travay. N'oublie pas ke lè nan Ak 19, lè misye te rive anfas demon an, demon an di, m konn Jezi, m konn Pòl, men kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Oh mwen m ap preche le mesaj de frè Branham. M konn frè Branham. M konn Jezi, kiyès ou ye ou menm? M konn frè Branham, m konn Jezi, Men ou menm kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Di kiyès ou ye non. Nan ale pi devan. Ezekyèl 46 vèsè 13. Tu offriras chaque jour en holocauste à l'Éternel un agneau d'un an, sans défaut, tu offriras tous les matins. Nou tande sa nou dwe ofri a Dye? Un adoration sans défaut, un mesaj san vis, un mesaj san kwochi, un mesaj verite, se sa Dye bezwen. Lè w al legliz, sa w ofri a Dye? Ou menm, an sakrifis. Men, e defo w gen nan yo, nan ou a yo, èske w konfese yo? Gen anpil moun wap fè yon bagay men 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 wè vin agrave, se pa ki pa konfese l wi. Lakay mwen m trè entèlijan, pa ke map kite met mesye pou òdone m. Atansyon! Frè Richard trè malen nan sans sa. M p ap kite kenpòt moun òdone m dans le message. Premyèman, pou moun òdone m, fòk m fè w konfyans. Dezyèman, fòk vi w temwanye ke w se yon òm de Dye depi lè w pran mesaj la. M di de bagay la. Fòk mwen fè w konfyans, pwen 1. Dezyèman, fòk vi w temwanye ke w se yon sèvitè de Dye. Fòk vi w temwanye ke w se yon sèvitè de Dye. Pou m kite w met men sou tèt mwen pou w òdone m vide lwil sou tèt mwen. Hen, atansyon! M ap ponpe, frè. M ap tire kout pat. M ap tire kout kòn. Paske yon mouton, frè, lè l ba w pito, pito yon kabrit ba w kout kòn ke yon mouton ba w kout tèt. Paske lè yon mouton ba w kout tèt, frè, monchè, w ap pran move bagay. Nan, sou plan natirèl. E pa kenpòt moun k ap vin met sou tèt mwen, pou m vin, pou m vin ajenou devan w pou w òdone m. Ki bò, sa w pral òdone a menm? Mezanmi men frè, gen bagay ki mande priye, ki mande chèche la prezans de Dye. Non, zanmi pa gen tout moun met men sou tèt ou priye tande, fèt atansyon. Frè anpil pridans avèk sa. 1 Pyè, 1 Pyè premye vèsè 19. Men, pa le san presye de Kris, kòm en anyo san defo e san tach. Si wap preche mesaj de lè, si map preche mesaj de ya fòk mwen san defo, fòk mwen san tach. Pou ki rezon? Paske mesaj la pi san tach. Mwen dwe pi san tach. Jezi pi san tach. Sa ke Pòl di, si kèlken est en Christ, c'est une nouvelle créature. Ou dwe yon nouvèl kreyati avan ou preche le mesaj. Kòm m te di yè swa a, ou dwe sikonsi dabò, menm jan Abraram te sikonsi. Abraram sikonsi avan l al sikonsi Elyezè, avan l al sikonsi Izarak, avan l al sikonsi lòt, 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 Abraram sikonsi anvan. Paske lè nèg lèd Abraram rale yon kouto, li koupe prebich la. Pi Abraram di, mesye, fò m vin sikonsi tou. Nèg yo oblije di kwa, mwen pa gen lechwa. Si ou sikonsi, fòk m sikonsi. Men ou pa ka vin òdone wi, chè m gade w pa w son moun ki òdone ou menm. Ou pa ka vin sikonsi frè monchè epi m gade w pako sikonsi. Ou pa ka vin batize frè monchè epi m gade w poko batize ou menm. Vi w pa temwanye. Fèt atansyon mes frè. Se pa kenpòt moun ki pou òdone w ni batize w. Òdone frè sa vle di anpil bagay wi frè. Bon m pa fè w konfyans, m pa ba w menm. Ou pral òdone m. Non zanmi. M dwe sensè. Gen anpil moun ki ralanti sou mwen. Paske yo wè mwen m pa zanmi ak moun ipokrit, m pa nan moun k ap kòmsi k vin pran ale mennen vini, m pa yon moun konsa. Gen anpil moun ki ralanti sou mwen. E se byen w fè. Lè m di w fè, pase gen yon jou m t ap rale epe a, m pase l sou ou. M toujou t ap rale epe a sou yon moun, ou t ap vin di Richelette tèl tèl, di ey, ou menm, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M frennen w lontan ak epe a, ak lapawòl an men. Rale bak sou mwen. Se yon byen. Se yon kontantman lè m wè tout moun rale bak sou mwen. Lè m wè tout moun èlmi m, sa fè m santi ke m se yon òm de byen. Men si tout moun te zanmi m, m ta si m, sa rele popilarite. Lè w wè tout moun ap elve w, sa rele popilarite. Men tout moun, lè tout moun rayi w, ou p ap janm gen popilarite. E m santi m fyè. M fyè, mes bien-aimés. Li di, Jésus est un agneau sans défaut, sans tache. Ou pa ka di kwa ke ou reprezante agneau, yon pastè legliz reprezante yon agneau. Epi ou chaje ak defo. Anba yo gen 3 fanm yon sèl kou. Sa se defo yo ye. Sa se sa sa se defo yo ye. Sa se enfimte yo ye anba legliz la. Yon pakèt pwason fri. Yon pastè konsa se menm legliz la k dakò konsa. Tout sa k pa di a yo dakò. Lè w pat ko pastè. Amèn. Frè Michel poko pastè. Frè Michel poko responsab yon legliz. Kounye a w pa ka vin kondane m pou sa m te fè deja. Se pandan m vin kondiktè, se pandan m vin lidè de chit, kounye a w pral gade vi frè Michel sa l ap fè. A! Depi lè Michel kondiktè m wè l li kanpe sou pingad li wi. La! Le pase se le pase zanmi. Ou pa ka vin kondane m avèk yo. Non jamè. Men, il arrive des fois, nèg la pastè, etan l pastè, li kouche 3 fidèl anba sèl legliz la. Epi aprè sa legliz la dakò l kòm pastè. Li gen 3 fanm anba legliz la, yo dakò l kòm pastè. Legliz la k dakò l, ki asepte l. E Nan Ebre chapit 7 dezyèm pati, gen bagay ke m ta ke m gen sou ladan pou m di, dans la suite des temps. Frè Branham di, lè on pastè fè yon bagay ki pa bon, se pèp la ki pou vote pou l retounen nan pòs li. E pa pastè k ap monte ak fòs ponyèt li. E se sa ki te fè mal. Sa ki te blese. Frè Branham di konsa ke, menm frè Branham, si l fè dezòd, pèp la ka di frè Branham ou fè dezòd wi, ou vle preche men n ap kite legliz ou a ba ou. En pwen sè tou. Ou pa an règ, al chita met vou an règ. O mwa je suis chef, je suis ceci. E pa vini ak fòs otorite ou moute chè. Non, se pèp la pou vote pou preche yo ankò. Fè tout voksal, tout salte, epi apre sa yon pèp ki zonbifye, yon pèp ki makak, ki pa wè danje epi yo asepte. E sa k ap kraze legliz jodi a. Twòp moun pwason fri anba l. On pakèt moun yo pa janm li le bwochi, yo pa janm koute le mesaj, vin legliz, pastè a di dedededededede, epi l al lakay li. Non! Frè Frantz, Pastè Francis egzije manm legliz yo pou yo koute Frè Branham. Li Frè Branham. E sa fè mwen menm pa nan moun ap vin di yo rejete. Non, m fouye, m chèche pou m jwenn le mesaj. E ou menm, sa w fè? E pa moun k ap vin di Richlet tèl bagay. Sa menm lè w di yon bagay fò w pwouve m li nan mesaj la. Mwen menm gen kapasite lè m di yon bagay m ap pwouve w li nan mesaj la pase mwen m gen de rechèch ke m fè sou le mesaj. Malgre m gen ansyen k ap voye m moute, m gen ansyen k ap ban m bakòp, m gen ansyen k ap ban m dè sitasyon, men osi mwen menm tou m chèche tou mwen. M gen Lifoko Disyèl, m gen pastè Sylvain Akwala, m gen Richard Yoka, m gen pastè Bawouti, m gen pastè Kasongo, m gen pastè Sylvain Akwala, m gen frè Grace Mutombo, m gen pastè Klè, m gen dot, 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 dot. M pa site pastè ayisyen yo. Paske gen moun ki di kwa oh pastè frè ayisyen se yo ki te ban mwen yo, kote m te konnen yo. Men yo pa ka di se yo ki te ban m pastè Francis, ni pastè Lifoko, ni sa se yo pa ka di se yo ki te ban mwen yo. Non yo pa kapab. Yo pa gen bouch pou yo di sa. Paske menm yo menm pou kont pa yo pa gen kontak ni pastè Francis, ni pastè Lifoko, ni pastè Sylvain Akwala. Yo pa ka di yo gen kontak yo. Men mwen menm m gen kontak yo. Pa yo ki te ban mwen. Mwen ki te chèche yo pou kò m. Se sa k fè yon fwa aprann chèche pou kò w. Moun pral di kwa depi se yo se yo ki te ba ou, o sou sa se se sa sa. M pale moun ap vin di m bagay sa, mwen m vle chache pou kò m. Aprann chache. Pou tèmine Apocalypse 21, Apocalypse 5 vèsè 6. Apocalypse 5 vèsè 6. Et je vis au milieu du trône des quatre êtres vivants au milieu des vieillards. Un agneau qui était là comme immolé, il avait sept cornes, sept yeux, qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il y a un septième esprit qui est en train de manipuler la terre. J'ai reçu le septième esprit. Il est sur moi. E ou menm, èske l sou ou aswè a? Èske setyèm espri a sou ou aswè a? Sèt espri pou pakouri tout latè. Sèt zye. J'ai reçu le septième yeux. J'ai reçu le septième, la, le septième puissance, la septième puissance. Mwen resevwa setyèm pwisans lan. Setyèm kòn nan nan men m. M ap soufle. Setyèm zye a nan men m pou m wè. Setyèm espri a sou mwen pou anseye m, pou fòme m. Sa ke m di rejete le mesaj, se rejete lanlèvman an e se rejete le Senyè Jezi Kris. M ap tèmine avèk ou. Pa gade sou bèl mesaj, men regade sou vi moun nan. Ann ale pi devan. Pa gade sou bèl vwa k ap chante. Pa gade sou bèl mesay yon moun ap preche. Pa gad sou bèl adorasyon yon moun ap fè. Pa gade yon moun k ap dirije byen. Pa gade sou bèl kout gita yon moun ap jwe. Pa gade sou bèl kout bas yon moun ap jwe. Pa gade sou bèl kout batri yon moun ap jwe. Pa gade sou bèl kout twonpèt, bèl kout saksofòn, bèl kout flit, bèl kout twonbòn moun ap jwe. Pa gade sou bèl kout pyano. Pa gade sou bèl kostim. Pa gade sou bèl wòb. Pa gade sou bèl kwafi. Pa gade sou gwo travay. Pa gade sou bèl fanmi. Pa gade sou gwo lajan. Pa gade sou pwosperite ke yon moun genyen. Gade vi l ap mennen pou wè. Èske l gen krentif pou Dye? Mezanmi mes frères. Un homme vous pouvez faire confiance. C'est un homme que il a témoigné les vies. Les vies témoignent qu'il était un homme de Dieu. Pou tèmine, fòk mwen. Men li la bouche autorisée de Dieu du temps de la fin. Ebre chapit 7, dezyèm pati, paragraf 281. Par conséquent, ce n'est pas l'affaire d'une seule personne, mais de la majorité des gens, quand il s'agit de prendre décision de l'église. Li di pa yon sèl moun, men majorité des gens. Wi monsye, s'il y a 20 voix pour lui et 21 contre lui, il s'en va. Si gen 21 vwa ki di l pa kapab e 20 vwa di l kapab, 21 moun sa pap li pap fonksyone ankò. Sa fè 1. Li di et vice versa, voyez. Voilà en quoi consiste la souveraineté de l'église locale. Legliz lokal la gen yon souverènte. Se pèp la. Pa pastè k ap vin pale bòbòbòbòbò bli kòk chante non. Si pèp la dakò, amèn. Lè li pa dakò pa gen anyen ou ka fè. Li di, si quelque chose va mal, alors il y a moyen pour eux de réagir. Et ce qu'ils doivent faire, c'est veiller devant Dieu à ce qu'absolument rien n'entrave la bonne marche de l'église. Voici travail l'église. Yo dwe veye devan Bondye pou anyen pa mete travay la an reta. Men, vèsè paragraf 182, men l'entièrement et complètement autorisé de l'église appartient au pasteur. Li di antyèman, konplètman e lotorite legliz la li apatyen avèk pastè a. M ap vini. Li se sa dan la bib. Dan la bib e sa li ye. Vwaye, si se nè pa la lòd etabli pa la bib, se tou afè egzat. Il n'y a personne au-dessus de l'ancien. Pa gen okenn moun ki odesi ansyen an. Men ansyen an, sonje m di la, so ansyen Lè vi temway ki lè ansyen. Vi l temwaye ke se yon ansyen. Paske si vi w pa temwaye ke se yon ansyen, ou pa ka ansyen. Ou ka gen anpil tan nan mesaj la men w pa ansyen. Ou ka gen dizan w pa ansyen. Sa fè w pa ansyen. Paske vi w mennen an pa yon vi ansyen. Vi w pa temwanye sa. E pa teyori, men pratik la li konte osi. Li di, Je n'ai rien à voir avec ce que frè Neville fait ici. Frè Branham di, M pa gen anyen pou m wè ak sa frè Neville fè nan Branham Tabernacle. Li di, Sa se ant vous et frè Neville. Li di, Sa se ou menm ak frè Neville. Tande byen wi. Sa se legliz la avèk pastè a oubyen kondiktè k ap kondwi l la. Sa ke m pa gen anyen a wè a legliz moun. Sa depan de legliz la avèk pèp ki de, sa depan de pèp la ki se yon pwason fri avèk lidè ki devan yo a. Se sa l ap dekri la. Li di m pa gen anyen pou m wè avèk sa frè Neville fè, sa depan de ou ak frè Neville. Sa depan de pastè avè w. M pa konn anyen. Mwen m lib. Li di, ou menm avèk frè Neville, si frè Neville voulait prêcher la doctrine des Témoins Jéhovah, c'est entre lui et vous. Si frè Neville vle preche doktrin Temwen Jewova, sa depann de ou menm avè l. Epoutan, Branham Tabernacle, se lajan frè Branham ki prèske konstwi l, èd, se li ki konstwi l menm, ki sa k rele Branham Tabernacle, e l di si frè Neville preche doktrin Temwen Jewova, sa depann de ou menm avè l paske l plase frè Neville kòm pastè. Se ke depi lage gen yon pastè, pa gen anyen yon lòt moun ka vin di ankò ladan l ke pastè a. Aprè de Dye, men lapawòl odesi. Li di, S'il voulait prêcher quoi que ce soit, tout ce qu'il veut, ça c'est entre vous et lui, c'est tout. Si l'assemblée vote pour qu'il soit là et prêcher ça, c'est bien, c'est son affaire. Huh. Gen moun lè yap li yo li sa ki pati ki bon pou yo a, epa yo kite rès la. Men li di, si legliz la vote pou fè sa w fè a, li vote, tande sa li, legliz la, legliz la ki dwe vote wi. Legliz la ki dwe vote pou w fè sa wap fè a. E si legliz pa vote ou pa kapab. Si legliz la pa vote, ou pa ka. Men jodi a e pa sa mwen legliz. Sa pastè a di l fini. Legliz pa gen yon mo a di. Tout moun silans. Tout moun pè pale. O si m pale a di kwa m tente. Men legliz Jezi Kris la l pa konsa. Chak moun son pati de legliz la. Sèl pastè pa ka fè legliz la. La la preche ban yo. Moun ki tap goumen pou chè, goumen pou preche, goumen pou miko yo. On lè miko a gen pou l soti. On lè pap gen kote pou nou preche ankò. Nan syèl la pa gen kiyès nou pral preche. Pwofite preche sou latè. Mwen menm m pa gen pwoblèm preche. M pa gen pwoblèm miko. Lari a bon pou mwen. Nya m pa bezwen legliz ankò. Lari a bon pou mwen. Si gen yon legliz osi, amèn. Men lari a bon pou mwen. M ap priye Dye pou Dye ban m plis mwayen. Chak semèn, apre maladi, chak semèn m al nan yon zòn diferan. Chak semèn, m al nan yon zòn diferan. M pa bezwen preche kreyòl ankò. M al nan preche enpe pòtigè. M al nan preche enpe blan. Chak semèn nan yon zòn. Chak samdi, m al nan yon zòn. Chak dimanch, m al nan yon zòn. M al evanjelize. M pa bezwen li pa lè m nan goumen pou mikwo ankò. Se lè pou m fè moun yo konnen ke gen yon mesaj. Sa kè jodi a m bay fè 4 devanjelizasyon pou m pa responsab pyès moun. Depi m ba w 4 la ou konn li wa li l. M pa kanpe nan kafou yo. Nan kafou kot machin ap moute desann. Ak pankad. Sa konn li a li. Avèk yon miko an men. Menm lè solèy la cho. Pou m preche ke gon Kris ki te mouri pou yo a lakwa. Gen anpil moun jiska mentnan poko janm konnen ke Jezi mouri a lakwa pou yo. Se sa, Dye di alè pa toude moun preche. Frè Branham di, sa se ou menm avè l. Li di, moi, tout ce que je fais, c'est que je suis propriétaire de lui-même. Frè Branham di m se pwopriyetè tabènak. M se pwopriyetè etablisman sa a. Et s'il arrive telle ou telle chose, s'il est question, par exemple, de renvoyer le pasteur et que les gens veulent passer au vote, on ne peut pas demander à un diacre de faire ça, on va me le demander à moi, je viendrai et je dirai, si vous voulez envoyer le pasteur, dites-moi pourquoi a-t-il fait quelque chose. Rès la m pa bezwen li l. Ebre chapit 7, dezyèm pati, paragraf 281 a 283. Li di si ou bezwen ranvwaye pastè a, sa se kesyon de mwa. Paske se te li menm menm ki te mèt tabènak la. Pou ki rezon? Se li ki te konstwi l. Men, nou menm jodi a, èske nou gen legliz nou konstwi? Èske se lajan nou ki pran swen legliz la? Èske lajan nou ki peye legliz la? Non. Men poukisa nou vle otorite, nou vle pran. M pa pral pi lwen. Li di, si n vle fè yon lòt pastè, sa se kesyon de frè Branham. Li pa yon dyak. Men, sa se wòl pastè. Sa depan de legliz la avèk pastè. Men jodi a, depi pastè a pale, legliz pe bouch ou. Si w vle pale, y a pran nan kòlèt menm. Si w vle pale menm goumen, y a mande w goumen menm. Pase gen nèg ki renmen batay pou preche. Ou pa preche nan batay. Kòm pastè Lifoko di, si Jezi se Senyè, lèse l vini e l dirije legliz li a. Si Jezi se wa, kite l renye, si l se gerisè, kite l geri, ke Dye vous benisse richement et abondamment. E mesye la mwen nan yon sijè ki trè pwisan, trè pwisan. Sijè a di sauve-toi et ta famille. Sauve-toi et ta famille. Se tèm sa n ap atake demen si Dye ve. E n ap pakouri tout la Bib antyèreman. E tèm sa ka pran kèlke jou. Jiskaske Dye di nou mete yon tèm a sa. Men pou aswè a nou mete fen avèk votre vie. Se mesaj ou. E pa bèl mesaj k ap fè moun kwè nan ou, men se vi ou ki detèmine sa. Senyè Dye, nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte non w, nou ba w glwa. Louwanj, lonè, ke ou menm sèl merite. Beni chak zòrèy ki va tande, E si gen youn ki ta blese, ki ta frape de pawòl ke nou di yo, Senyè, nou mande w padon premyèman, e nou mande yo padon osi, Senyè. Tanpri, gade yo, pwoteje yo, dirije yo. O non di Senyè Jezi Kris, nou priye w. Amèn e amèn. Shalom frè e sè. Demen si pa konn si n ap gen evanjelizasyon ou pa, men nou pral gade kòman sistèm peyi a ye avan. Pase bòn sware dan le Senyè. Shalom. Shalom, pase bòn sware.